le vèsè 8. Pawòl la li o non de Jezi ki gen tout pouvwa. Pwoche bò kote Bondye, Bondye va pwoche bò kote nou. Nou menm k ap fè peche, lave men nou, netwaye kè nou. Nou menm k ap woule de bò. Pawòl Bondye vivan an. Gran Dye Toupisan, nou beni non w, nou egzalte non w, nou ba ou glwa, lonè, lwanj, ou menm sèl merite. Mèsi pou gras ou, mèsi pou opòtinite sa, Senyè. E nan lè sa, chak moun ki la, Senyè, pèmèt yo jwenn yon grenn pawòl k ap kondwi yo sou chemen an, Senyè. Beni lespri nou, lespri de la verite, ke w akonpaye nou diran pakou sa, Senyè. M ap mande l pou vòt nou, o non de Jezi Kri ki gen tout pouvwa. Amèn, amèn. E lè nou gade tèm nan, nou wè se nan liv Ezayi a. E pwofèt Ezayi, se yon pwofèt majè, oubyen pastè te di nou maten an. E se yon pwofèt tou, se li menm ki te anonse nesans Jezi Kris. Avan menm Kris te fèt, Bondye te itilize Ezayi, li te pwofetize l. E menm Ezayi sa tou, gen anpil pwofesi nan liv Ezayi a ki poko akonpli. E se pwofesi ki pou akonpli nan rèy milenè. Malgre sa poko rive, men Ezayi gentan di nou kòman sa ap ye. Bondye beni w. Gras la kouvri w. E nan vèsyon espanyòl la, li di, Busca a Jehová mientras puede ser hallado. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Nan vèsyon fransè a, chèche Bondye pandan w ka jwenn li a. E si n ap di yon tèm nan mesaj la, n ap di, chèche Bondye pandan w ka jwenn li a. Kenbe men moun ki bò kote w la. Di l, chèche Bondye. Chèche Bondye. Chèche Bondye. Chèche Bondye. Pandan w ka jwenn li a. Pandan w ka jwenn li a. Chèche Bondye. Chèche Bondye. Chèche Bondye. Chèche Bondye. Pandan w ka jwenn li a. Pandan w ka jwenn li a. E nou wè gon apèl k ap fèt la. La di chèche Bondye pandan ke ou ka jwenn li a. Sa vle di, gen moman ou ka bezwen l, ou pa jwenn li. Pandan l tou pre w la, si w lonje men ba li, l ap kenbe men w. Se sa Jak di nou, pwoche bò kote Bondye, epi Bondye va pwoche bò kote w tou. Paske depi w frape, l ap louvri. Si w chèche, w ap jwenn. E si w mande, l ap ba ou. E lè nou chèche Bondye, e si nou ta pran egzanp sou tan Noye a, nou wè Noye fè 120 tan l ap anonse yon delij pou Bondye epanye moun yo 40 jou, 40 nwit. Bondye pran 120 ane pasyans. Noye ap di moun yo, pral gon delij. Sèl fason pou nou pa mouri, fò nou antre nan lach la. Lòm fè 120 an ap tande yon sèl mesaj. Epi lè lè a rive, yo tout peri. 120 ane pa 120 jou. 120 ane pou l epanye yo 40 jou, 40 nwit. E yo fè tout tan yo nèt. Y ap tande. Y ap pase Noye nan betiz. Y ap rizibye Noye. Epi kon lè a rive, yo pa ka jwenn Bondye ankò. Sa k fè aswè a, li di w, chèche Bondye pandan w ka jwenn li a. Ou wè gen moun ki ka fè dèzane, konbyen ane ap vin la chak jou, yo pa janm jwenn Bondye. Paske pa janm chèche Bondye. E m toujou di sa, vin legliz san ke w pa gen yon relasyon ak Bondye, se pa Bondye w ap chèche. Bondye beni w. Gen moun ki vin legliz, se chèlbè l vin fè. E nan maten, leson dominikal, li fè dezòd nan leson dominikal. E nan adorasyon an, li kreye dezòd. E moman predikasyon an, li kreye dezòd. Sa vle di, li fè tout jounen an, li pa janm chèche Bondye. E tout moun di, entèl te vin legliz, men li pa t vin chèche Bondye. Li di, chèche Bondye pandan w ka jwenn li a. E nou wè pakou Jezi Kris sou latè. Te gon fanm pèt de san. Pandan l ka jwenn Jezi a, li chèche Bondye. Si fanm pèt de san te di, A! Yon lòt fwa, m ap entèwonp nonm sa a. Li pa janm jwenn opòtinite pou l te wè Jezi Kris ankò. Bondye beni w. Men, pandan ke l pre Jezi Kris, li fè yon vyolans. E lè nou wè chèche, nou wè fòk gon vyolans. Bondye beni w. Tout sa w ap chache, ou fè yon efò. Paske lè w bay pou m chache, m gon efò pou m fè. Lè w al nan jaden w al chèche, gen efò ou fè. E lè w vin la pou chèche Bondye, gen efò pou fè. M toujou di, tan pou m vin legliz, pou m ap kreye dezòd, m pito fè tout lè avèk de zye m fèmen. Bondye beni w. Olye pou m vin la, nan leson dominikal se dezòd m ap kreye. Nan adorasyon se dezòd m ap kreye. Moman predikasyon se dezòd m ap kreye. M pito fè tout tan m sou jenou m pa janm louvri zye m. Bondye beni w. Paske gen yon dènye jou. Jou sa, se yon jou ki va tris anpil. Sa ke moman lagras la, Bondye di, chèche m. Si nou chèche m, n ap jwenn mwen. Men gon moman k rive, w ap chèche Bondye, w p ap jwenn li. Gen moun se menm nan koma wi. Li ta renmen jwenn Bondye, men li pa jwenn Bondye. Gen moun se pandan ke l bèbè, pandan ke dan l sere, li bezwen Bondye, men li pa ka jwenn Bondye. Ok, chak sèvitè, chak sèvant Bondye k ap batay, chèche Bondye an espri e an verite. Paske si w ap chèche Bondye sou fòm, ou fè moun wè w ap chèche Bondye, lè l rive w ap peye konsekans lan. Pou lè l rive, se sa w te gen nan depo k ap pale pou ou. Pa janm sispann lapriyè. Nan lapriyè, w ap chèche Bondye. Nan sanktifikasyon, w ap chèche Bondye. Tande sa aplike, ou pa chèche Bondye. Bondye beni w. Ou ka bouke tande mesaj, men depi ou pa aplike yo, ou pa chèche Bondye. Chèche Bondye pandan ke ou ka jwenn li an. Gon lè k ap rive, ou p ap jwenn Bondye ankò. Kèk pafwa konn gen youn nan mitan nou li disparèt. La, li fè wout pou letènite. Kounye a li pa rantre non nan yon jijman. Kòman vi l te ye sou latè? Li poko janm met nan tèt ou, m ap fè anpil tan sou latè. Bondye beni w. Wè moun ki entelijan, li di w panse, talè m ka pale ankò. Moun ki gen bon konprann, li di demen m ka pale a pèp la ankò. Mwen ka al fè wout mwen. Men moun san konprann, li di w lavi a long. Li di w gen tan. E Lesenyè di w, chèche m pandan ou ka jwenn mwen an. E lè Bondye li bay lemonn yon sipriz. Lemonn wè k ap banboche. Lemonn wè k ap ri, k ap danse, k ap ponpe. Li pral sezi lemonn. Gon evènman ki pou pase, lemonn ap rete ak de zye l ouvè konsa l ap gade. L ap di sa k pase la? Sa fè jodi a, ou wè lemonn ap pase levanjil nan betiz. Lè w koute sou rezo sosyo, ou wè moun ap ri levanjil. Tankou levanjil parèt san valè. E levanjil p ap janm pa gen valè. Bondye beni w. Ou wè gen moun ki ap pase levanjil nan betiz. Lè maladi frape yo, y ap di w priye pou yo. E se moun k ap di Jezi pa egziste. Gon jou k rive, y ap di w priye pou nou. Nou bezwen priyè w. M gon kansè k atake m. Gon maladi sifilis ki atake m. Priye pou mwen. E yon lè, lè te gen sante, li di w pa gen Bondye. Lè te ka jwenn Bondye a, li pa t chèche Bondye. Sa se moman pa w. Sa se lè pa w. Sa se jou pa w pou w chèche Bondye. Sa fè mal. Lè m di m ap gen tan. Lè m di gen jou ankò. Ou pa konn sa k ka pase. Ane pase gon diskotèk ki te tonbe isit. Gen 236 moun ki mouri. E lè w gade videyo a, moun ap kriye anba moso blòk. E konnen yo te ka jwenn Bondye, men yo pa t chèche Bondye. Ou ap di, Dios mío, Dios mío. Se moman jijman. Yo byen abiye, yo di m pral nan fèt. M pral fete. Epi se lanmò yo k soti. Yo pa soti vivan ankò. E gen anpil ki soti vivan, ki soti san pye. Ki soti san men. Tou koukouy. Men gon lè, yo te ka jwenn Bondye, yo pa t chèche Bondye. Chèche Bondye, pandan yo ka jwenn li. Paske talè ka pi tris. Poko janm ap dodo peche. Piga w janm di m ap gen tan. Nan ma gen tan, gen gwo bagay ki ka pase. Gen gwo dlo ki ka pote w ale. Se menm jan, yo anonse yon siklòn. Ou pa prepare kay ou, ou di m ap gen tan. Epi lè tanpèt la vini, li pote tout bagay. Lavi p ap janm di w. Ou p ap janm konn sa k ka pase demen. Sa fè, Labib pral di m, jou pou m sove a, se jodi a. Pa okipe okenn moun k ap di w demen ou ka sove. Jou pou sove a, se jodi a. M pa konn demen w, ou pa konn demen m. Ou pa konn ki apèl Mèt la pral fè. Ou pa konn ki kantite moun ki prale demen si Dye vle. Ou pa konn si w ap fè pati moun sa yo. Chèche Bondye pandan w ka jwenn li. E madichon pou moun ki pèdi pou lòt moun. Se m toujou di sa, nenpòt moun ki nan peche, si w konn mò avè l, si l pa vle fè wout la, fè yon vyolans swiv Jezi Kris ou menm. Paske si w ale, apre w ale l ka repanti. Gen anpil moun ki mechan, apre yon lòt, apre madanm ale oubyen mari ale, lè sa l al fè yon vi, men l koz lòt la nan lanfè. Bondye beni w. Sa di anpil pou ansanm ak yon moun n ap viv nan peche, ou pa janm vle pran desizyon avè l, epi kou l mouri w ap marye. Si w gen kè w ap di kote m voye nanm li. Se dyab la k mare moun yo tou pafwa. Se dyab ki di m ap gen tan, w ap gen tan, w ap gen tan. Epi kont pa gen tan ankò. Jou pou m sove a, se jodi a. Piga m janm di m ap gen tan. Nan sware, gen gwo evènman k ka pase. Se pa mouri a non, men se mouri san Jezi a. Mouri a poko anyen, men se mouri san Kris la pwoblèm nan. Talè la nou ka pati, n ale. Men kòman nou prale? Ou pran nouvèl yo boule legliz, yo touye moun nan legliz. Men moun sa k mouri a, si gen pa t kòrèk, ki kote yo prale? E sa Bib la di a, li di l nèt. Sa Bib la di a, li di l nèt. Mèt te gen kriye, mèt te gen rele, mèt te gen ponpe, sa Jezi di a, se li k ap fè. Ou mouri san Kris, ou pèdi. Menm si w wè moun ap konsole fanmi, ap konsole lòt, depi w mouri san Jezi, ou pèdi. Paske Jezi bay anpil tan pou nonm repanti. Gen moun ki mouri sou 50 an, 60 ane, 20 ane. Ou ka jwenn anpil tan pou l repanti. Men kou moun nan mouri, li bezwen yon segonn pou l repanti. Li pa ka jwenn li ankò. Kou malè a pase, l ap chache yon segonn. Gen moun ki nan sejou dè mò, y ap mande yon opòtinite, yon segonn, 2 segonn, pou yo retounen, pou yo repanti. Men li enposib pou yo retounen. Se dyab la fè w pa panse ak lanmò. Sa Labib di moun ki gen bon konprann, yo panse ak lanmò chak jou. Men moun enkredil, y ap manje, y ap bwè, yo di w n ap gen tan. Pa jwe ak lavi w. Pa jwe ak nanm ou. Lanmò se yon gwo evènman. Lè lanmò pase se gwo dega. E yon moun ki nan Jezi, li prale an pè. Men si w san Jezi, kè w dwe sote. Se pa de tèm ki preche la. Ou ka fè tout tan w ap tande tèm men w pa janm repanti. Lè jou sa rive, Jezi ap mande w konbyen tèm ki preche deja? Konbyen fwa yo preche la? Ou pral rann kont pou tout sa w fè w pa fè. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Busca a Jehová mientras puede ser hallado. Paske mwen te konnen gon lè k ap rive, w ap chache l, w p ap jwenn li. Fènwa ap kouvri w nèt. Sa Bondye a di, yon jou fènwa va kouvri mwen, solèy va kouche pou toujou. Men moun k al ak Jezi yo di, men anwo Jezi va pran men mwen, li p ap janm fè nwa, men tout an jou. Sa se moun ki fè wout la avèk Kris. Sa se moun ki te nan chèche Bondye pandan yo te kapab jwenn li an. Bon, jodi a, se jou w ka jwenn Bondye. Aswè a la, se moman w ka jwenn Bondye. Nenpòt moun ki san Kris, li ka vin aswè la, li di, ban m Jezi. Li di, pastè, priye pou mwen, ban m Jezi. Paske moman la, li ka jwenn li. Men aswè a, gon bagay ki ka pase, li pa janm wè Jezi ankò. Gen bagay ki ka pase, li pa janm wè Jezi ankò. Li pa janm wè limyè ankò. Fènwa pou toutan. Chèche Bondye. Chèche Bondye pandan ou ka jwenn li. Paske talè konsa, ou ka voye je w anwo, ou voye je w anba, ou pa wè Jezi. Gen moun se lè l lopital, se lè dan l sere, li pa ka di anyen, l ap fè siy. Men li gen tout tan l, li gaspiye tout jenès li, tout tan l li pa bay Bondye regle anyen pou li. Paske lè fènwa kouvri l, li bezwen Bondye. L ap chèche Bondye. Li pa ka jwenn li. Sa ke Bondye di, m ap chèche, mwen bezwen, mwen bezwen plis avan. Mwen santi. Konbyen moun nan nou swaf aswè a? Mwen yon lòt nivo. Wi, m ap chèche w. Ranmase kouraj ou. Aswè a se jou ou ka jwenn. Plis ke avan. Si nanm ou swaf jodi a, bwè dlo a. Byeneme, pandan ke apot Pyè nye Jezi Kris, Apot Pyè di, M pa konn Kris la. M pa konn nonm sa. Epi Jezi bay apot Pyè yon rega. Se moman pou Pyè jwenn Kris. Epi gon repantans Pyè fè. Pyè kriye. Pyè di, M pa t dwe fè sa. Pyè mande gras, li mande padon. Men Jida, Jida fè yon lòt kou. Pandan Pyè ka jwenn li an, Pyè kriye. Pyè di, M konn tò m. Pyè jwenn li. Ou panse si Pyè pa t rekonèt tò l, Pyè pa t kriye dèske l nye l, ou panse Pyè t ap jwenn gras? Men ki sa Jida fè? Jida fè yon lòt wout l al pran tèt li. Sa vle di, pandan w ka jwenn li an, kriye nan pye l. Pandan w ka jwenn li an, mande l gras. Pandan w ka jwenn li an, mande l yon favè. Pa gen moun ki rele l pandan w ka jwenn li an pou l pa vin jwenn ou. Se sa l di wi. Pwoche vin kote m. Pwoche vin jwenn mwen. Mwen m a pwoche bò kote w. M di nou sa, m ka la chak jou, men m pa janm gen okenn relasyon ak Jezi Kris. Ok? Larelijyon fini avèk limanite. Larelijyon. Gen anpil moun, yo di m fè tèl, m fè tèl pati, m nan tèl relijyon, men yo pa janm gen Kris. Kote li ye? Paske gen moun m jwenn avè l, lè m preche li di wi mwen se kretyen, men se yon kretyen katolik. Li p ap pa di w non katolik la. Sa vle di, lè l di w se katolik li ye, pou lè l ap adore zidòl pou l pa di n anyen. Li pa wont non, li di wi m se kretyen, men mwen se katolik. Sa vle di, si w ap limen balèn, pou w pa di m anyen. Larelijyon. Gen moun ki di w, mwen se temwen Jewova, mwen se kretyen, men se temwen Jewova. Pou si w wè l ap bwè tafya, pou w pa di m anyen. Paske moun sa yo di w pa gen lanfè. Premye manti yo bay yo di w pa gen lanfè. Katolik ba yo espwa k pa egziste. Katolik di w gen pigatwa. Ki kote sa? Lè moun nan nan sejou dè mò, li di moun nan, li di moun nan pa gen gras. E la Bib di, Ebre 9 vèsè 27, n ap mouri yon sèl fwa, apre sa se jijman. Si w di l ap pran ti tan pou reflechi, apre mouri, se jijman. Pandan tout moun ap kriye, moun ap rele, moun ap djaye, ou menm ou gen yon wout w ap fè. W ap fè wout sa pou kont ou. Moun ap plenyen, men ou menm pou kont ou w ale. Moun ap tonbe, ou menm w ap fè yon wout. E wout sa, ou pa konn wout la. Ou pa konn wout la. E moun ki ta mennen w nan wout la, se Jezi Kris. Pèsonn pa konn wout pou letènite. Sa fè lè w mouri, fènwa kouvri w. Men si w se moun Bondye, li la fè wout la pou w. Bondye beni w. Men dèske w pa moun Bondye, w ap rantre nan fènwa. Paske wout la, ou pa t konn wout la. E moun ki te ka mennen w nan laglwa, ou pa t gen okenn relasyon avèk moun sa. Lè di chèche m pandan w ka jwenn mwen an, se pandan ke w vivan an. Pandan ke gen lavi. Pandan ke w ka pale, ou ka pran desizyon. Koulè ke w pa ka pran okenn desizyon. Sa fè, si w pa gen le kouraj pou di banm Jezi pou se sovè. Si w se pandan je w fèmen, moun ap di sa pou ou, li pa fè okenn efè. Si mwen gen lavi, m pran konsyans, m konn kisa l te pase mwen, kisa l te fè pou mwen. M di banm Jezi mwen se sovè. Ak tout kè m, tout nanm mwen, ak tout lespri m. Anpil fwa, nou bliye mesaj yo. Dyab la fè sa menm. Gen mesaj ou tande, apre w soti deyò, ou bliye sa yo te di w. Ou distrè. Ke w pa distrè aswè a. Ke w konn enpòtans nanm ou aswè a. Ke w konn enpòtans sa ki gen yon relasyon avèk Jezi. Gen moun ki te la k pa la ankò. Gen moun m rekonèt ki te legliz la pa la ankò, yo mouri deja. Y ale. Nou pa fouti panse ak moun sa yo. Pou nou di, ki kote sè entèl fèt? Ki kote frè entèl fèt? Èske Senyè a resevwa l? Nou pa fè refleksyon sa. Pandan w ka jwenn Jezi. Lonje men bay Jezi. Li di si w tande vwa m jodi a, pa kenbe tèt avè m. Si w tande lavwa de Dye jodi a, pa kenbe tèt avè l. Pa di m ap gentan ranje sa. Gen kriz kadyak. Gen gwo dega k ka fèt. Gen dòmi pa leve. Gen soti pa rantre. Se jodi a. Jou lagras la se jodi a. Demen se jijman. Gras la se jodi a. Se ke lemonn pral vole, lemonn pral jaye, lemonn pral kriye. TikTok pa ka voye moute Facebook. Y ap pase levanjil nan betiz. Gen moun ki pral kriye. Gen moun ki pou fè kòb sou levanjil. N ap pale levanjil mal. Yo fè anpil kòb, men gen anpil kòb yo pap gentan fin manje yo. Paske de moun ap pase Bondye nan betiz, moun sa onore l. Si w moute sou rezo a la, ou di pa gen Bondye, gen anpil moun k ap onore w. Y ap di kretyen yo se moun san konprann. Se esklav mantal nou ye. Men gon jou k ap rive, ou p ap viv pou toutan zanmi. Ou p ap viv pou toutan. Gon lè fò w antre lakay ou. Se jou sa, jou pou antre lakay ou a, se jou sa k konplike a. Jou sou do, y ap mennen w Senlwi. Tout legliz la ka akonpanye w. Men lè yo fin fouye twou a, yo kite w pou kont ou. Si w te kite madanm, ou te kite pitit, madanm nan ak pitit la pral pran yon desizyon. Bondye beni w. Moun sa yo gen yon desizyon pou yo pran. Paske ou menm ou pa la ankò. Ou fè wout pou letènite. E si moun sa yo ta reve w, y ap di w dyab. Si w ta mouri, oubyen si se madanm ki mouri oubyen mari, sa k rete a, si l reve w nan dòmi li wè w anbrase l, l ap di w dyab. Li pa gen okenn rapò avè w ankò. Sa fè ranje koze w aswè a. Ranje koze w! Ranje koze w! Pa kite moun fè w pèdi. Madanm nan gon desizyon l pral pran. Mesye a gon desizyon l pral pran avan w ale. L ap remarye. L ap al fè yon lòt vi. Men ou menm, si w t ap gaspiye tan w pandan w te vivan, ou t ap di gen demen, ou pa wè demen sa. Ou pral peye sa trè chè. Ou pral peye sa trè chè. Relasyon ak Bondye. Pa kite okenn moun fè w pa sèvi Bondye fidèl. Pa kite okenn moun fè w pa chèche Bondye an espri e an verite. Se sèl zanmi k pap lage w. Se pa paske madanm nan pa t renmen w non. Se pa paske mari a pa t renmen w non. Men depi lanmò met pye, gon separasyon fèt. Mò pa gen okenn relasyon ak vivan. E si l al Senlwi, l al vizite tonm ou, Bondye ap kondane l. Paske Bondye pa dakò sa. Menm nan tonm ou Bondye pa bay pouvwa pou l ale. Di chak ane l al retire, l al gade. Non! Li pa gen okenn rapò avè w ankò. Ou pa fè pati moun vivan ankò. Se ke ranje relasyon w. Chèche Bondye pandan w ka jwenn li an. Pandan l tou pre w la, kriye nan pye l. Gen pa rantre lakay. E m garanti w, depi w pran Jezi Kris ak tout kè w, menm si lè w fin pran l lanmò pase, l ap resevwa w. Paske w fè sa avèk tout kè w. Men si w fè kè w di, e dyab la mare anpil moun pou yo pa marye. Dyab la mete anpil difikilte pou moun pa sot nan peche. E fò w gen bon konprann pou w wè lè dyab ap bare w. Li di w gen preparasyon pou fè. Li di w fò w fè bèl bagay. Epi lè ap mache, lè ap mache. Epi gen gwo desizyon k ap pran nan syèl la. Ou konn ap jwe sou latè, epi syèl la pran gwo desizyon. Syèl la di tèl lè entèl prale, tèl lè entèl prale, epi ou menm w ap jwe. W ap fè jwèt lakou, w ap griyen dan. W ap jwe, epi syèl la pran gwo desizyon. Epi lè lè a rive, gwo dlo a pase, foup! Donk disparèt. Sa Labib di, lavi nou tankou lafimen. Kounye a nou te la, nou disparèt, yo pa wè nou ankò. Pa gen okenn moun k ap pran tout tan l ap panse ak yon moun ki mouri. Latè gen twòp bagay pou moun regle, moun nan pa pase tout tan l ap panse ak yon moun ki ale deja. Mesye ale, madanm nan pral fè yon lòt vi. Gon lòt moun li pral di cheri. Si se madanm nan k ale tou, gon lòt moun mesye a pral di cheri. Li pa gen okenn kontra avè w ankò. Trè, regle zafè w avèk Bondye. Anpil fwa, n ap viv sou latè tankou nou vin fè tout tan nou sou latè. Se pi gwo erè, m panse m vin fè tout tan m sou latè. M ap fè gwo pwojè, men m bliye vi espirityèl mwen. M ap di m bezwen sesi, sela, men m bliye vi espirityèl mwen. M di m a gentan ranje sa. Lè w sèvitè, m santi vi espirityèl w ap deperi. Ou di m a gentan ranje sa, aprè m a ranje sa, gentan. Pawòl lemonn, pawòl tafya. M a gentan. Pandan syèl la pran gwo desizyon. Syèl la konnen tèl lè frè Jerry pwale. Ou mèt te pi gwo sèvitè, ou mèt te pi konn priye, ki te gen plis onksyon. Syèl la di tèl lè ou pwale. E fò w ale. Zafè w sot ranje koze w. Paske syèl la di ou pwale tèl lè. E ou pa konnen li pap avèti w. Ou pa vin di w tèl lè m ap pran w. Jan nonm pè lanmò. Moun nan ka fè toutan li pa manje non. Gen moun si w te di l tèl lè m ap pran w, moun sa tou gade, li tou tonbe an kalalou. Sa ke syèl la p ap di w anyen. Lè l rive, li fè volonte l. Ou te di moun nan tèl lè, ou te di tèl lè m pral pran w sèvitè. Ou ka sipòte bagay sa? Gen moun nan fè toutan l ap kriye. Paske l pè. Malgre l ap sove wi, men li poko konn chemen an. E pa gen moun ki fè eksperyans avèk Bondye pou yo ta montre l laglwa pou l vle retounen ankò. Si pou yo ta pran w pandan w ap dòmi, Bondye pran lespri w, li montre w kòman laglwa ye, ou p ap vle retounen sou latè ankò. Ou p ap vle tounen. Men kò w, kò w fenyan anpil. Depi lè w nan tande lanmò! E lanmò se yon gwo bagay vre, paske ou p ap janm tounen ankò. W ap sonje ou te konn nan chaje batri, w ap sonje ou te konn nan konsekrasyon, men se bagay pase. Lè y korije kaye w, ou pa fè okenn nòt. Sa k di a? Se menm lè w nan lekòl, tout moun ap griyen dan, nèg k ap fè vagabon ap griyen dan. Moman egzamen an, wè gen nèg ki tris. Gen moun ki di, m te jwenn tan pou m te etidye, men m pa t etidye. Gad kòman fèy la devan m pa jwenn anyen pou m ladan l. Gad kòman m met fèy la, m p ap fè pwen. Men te jwenn tan pou l te etidye, sa pa t nan lespri l. Se menm jan ak legliz. W ap di gad valè fwa m nan konsekrasyon. Gad valè fwa m sot travay m ap prese. Gad m pa fè okenn nòt. Paske m pa t chèche Bondye vre. Se mizisyen an m te renmen lè y ap jwe. Se mizik la m te renmen, men m pa t janm kite sa k pa bon. Chèche Bondye pandan w ka jwenn li. Se sa Bondye di m di w wi. Chèche l pandan l tou pre w la. Pandan w ka jwenn li an, ou ka anbrase l aswè a. Ou ka di Jezi m renmen w. Jezi sove m. Se aswè. Talè sa, sa ka pa ka repete talè ankò pou anpil moun. Talè se bèbè, se silans. On silans pou toutan. On zye fèmen pou toutan. Ale, al fè w pou letènite. Yon sèvitè yo te rele Jim. Se te yon mekanisyen Jim te ye. Jim te gen garaj li tou pre legliz pou li te mache. Jim pa t konn fè anpil tan ap lapriyè, men Jim te fidèl nan lè pou l al legliz la. Bondye beni w. Chak lè Jim jwenn yon ti tan, Jim al nan tanp lan. Li di, Senyè, men Jim wi. Pa jou, Jim ka al nan tanp lan pandan 4, 5 fwa. Chak fwa li jwenn yon ti tan, l al nan tanp lan, li met jenou l atè. Menm si l pa pran anpil tan, li di, Senyè, men Jim wi. Jezi, men Jim wi. Epi rive yon moman, Pandan Jim ap travèse yon lari, gon machin ki frape Jim. Pye Jim kase. Anbilans vin pran Jim, y al ak Jim lopital. Pandan ke Jim lopital la, pami tout lòt maladi yo, lè Jim rive, gon soulajman. Tout moun ki lopital la soulaje. Epi yo poze Jim kesyon. Yo di, Jim, depi lè ou rantre la, moun ki t ap soufri yo, yo pa soufri ankò. Moun ki t ap kriye yo, yo pa kriye ankò. Epi yo wè Jim gon souri. Yo di Jim, sa k pase w? Jim di, a chak moman m wè Jezi Kris parèt devan m, li di m, Jim, men Jezi. A chak moman! Paske Jim pa jwenn tan pou l al nan tanp lan ankò. Se lopital Jim ye. Pye Jim kase. Men Jezi sèlman fidèl. Chak fwa Jim vle atriste, doulè a vle twouble Jim, epi Jezi pral fout li di Jim, men Jezi wi Jim. Epi Jim santi gon soulajman. Paske Jezi di Jim, men Jezi. Se sa k fè Jim te chache Bondye pou l te kapab jwenn li. Lè Jim lopital la, li pa jwenn paske li pral nan tanp lan. Li pa ka met ajenou, men Jezi vin jwenn Jim. Sa fè, nenpòt moun ki fè yon sakrifis pou l sèvi Bondye, konnen w ka nan prizon, konnen w ka konnen yon sitiyasyon difisil, doulè, men Jezi ap pale sa, di sèvitè, men mwen. Paske ou te kite anpil bagay nan depo. Men si w fè tout tan w ap griyen dan, si w fè tout tan w ap fè dezòd, ou p ap janm tande lavwa de Dye. Paske lè pou te ka jwenn li an, ou pa t chèche l. E aswè a, gen gwo desizyon ki ta dwe pran pou tèm sa. Tèm sa pa yon ti tèm piti non, byenneme. Tèm sa pa yon jwèt non. Fè, gen moun vi yo dwe chanje wi. Atravè tèm sa, gen desizyon gen moun ki dwe pran wi. Mwen gen desizyon m dwe pran. Si m te konn chèche l 2 fwa pa jou, m t ap chèche Bondye 3, 4 fwa. Pa janm bouke lapriyè. Pa janm di w priye twòp. Labib di priye san sès. Pandan w ka jwenn li an, chèche l. Pandan w tou pre w la, Sentespri la aswè a. Sentespri la. E si w lwen Bondye, Bondye konnen. Si w pre Bondye, Bondye konnen. E ou menm tou w konnen. Nenpòt moun ki lwen Bondye konnen l lwen Bondye. Sa kote a di, tanpri pa kite m egare. Depi w lwen Bondye w santi sa. E depi w pwoche bò kote l, li menm l ap pwoche bò kote w tou. Li di depi w chèche m, w ap jwenn mwen. Chèche l aswè a. Menm jan Jim t ap chache l pandan ke Jim te gen sante, li t ap chèche l. Lè lè a rive, li pwoche bò kote Jim. Epi li di, Jim, men Jezi. E nenpòt moun k ap chache Bondye, si rive yon moman maladi frape w atè, ou pa ka jwenn, ou pa ka chache l ankò, se pou l parèt devan w, pou l sèvitè, sèvant, men Jezi. Chak fwa l di, Jim, men Jezi wi, Jim santi l jwenn yon soulajman. Bagay ki bèl lè Jezi di w, entèl, men mwen wi. Menm si w te grangou, ou pa santi grangou ankò. Menm yon revelasyon w fè, gon jan w wè, ou santi w ap rejwi avèk Bondye lè w leve, menm si w te gen pwoblèm, ou bliye tout pwoblèm. Paske li konsole. Se li k ka konsole w. Gen moun lè l gen pwoblèm, se tafya li bwè. Se dwòg li pran. Paske l pa konn Bondye. Men ou menm ki konn Bondye, lè w gen pwoblèm se Jezi w rele. E gen bagay li moutre w, ou bliye si gen pwoblèm. Sa k aswè a, pa gade gwòsè pwoblèm nan, men gade gwòsè Bondye w ap sèvi a. Pa gade gwòsè difikilte, men gade gwòsè Bondye w ap sèvi a. E chak fwa ou pote pwoblèm nan tè, dyab la pote viktwa sou ou. Bondye beni w. Gen pwoblèm ou gen, lè w fè kòmsi w pa wè pwoblèm nan, Bondye ap ba w viktwa. Paske pwoblèm fè moun bliye Bondye. Pwoblèm fè moun di Bondye gen kè di, e poutan manti. Pwoblèm nan pa bon fason. Fò n wè pwoblèm nan plis ke Bondye, e poutan manti. Bondye ap veye. Labib di zye l toupatou l ap gade. Li wè tout bagay. Li tande lè w rele l. Men sa k enpòtan, Sèvi l fidèl. Chèche l an espri, an verite. Lè w ap chèche Bondye ak tout kè w, gen pòt li pa ka pa louvri sou lavi w. Bondye beni w. Paske w ap chèche l ak tout kè w. Chèche Bondye pandan w ka jwenn li. Se sa vèsyon franse a di. Cherche l'Éternel pendant qu'il se trouve. Busca Jehová! Yo nèt. Y ap tande. Y ap pase Noye nan betiz. Y ap rizibye Noye. Epi kou lè a rive, yo pa ka jwenn Bondye ankò. Sa k fè aswè a, li di w, chèche Bondye pandan w ka jwenn li an. Ou wè gen moun ki ka fè dèzane, konbyen ane ap vin la chak jou. Yo pa janm jwenn Bondye. Paske yo pa janm chèche Bondye. E m toujou di sa, vin legliz san ke w pa gen yon relasyon ak Bondye, se pa Bondye w ap chèche. Bondye beni w. Gen moun ki vin legliz, se chèlbè l vin fè. E nan maten, leson dominikal, li fè dezòd nan leson dominikal. E nan adorasyon, li kreye dezòd. E moman predikasyon an, li kreye dezòd. Sa vle di, li fè tout jounen an, li pa janm chèche Bondye. E tout moun di, entèl te vin legliz, men li pa t vin chèche Bondye. Li di, chèche Bondye pandan w ka jwenn li an. E nou wè pakou Jezi Kris sou latè. Te gon fanm pèt de san. Pandan l ka jwenn Jezi a, li chèche Bondye. Si fanm pèt de san te di, A, yon lòt fwa, m a manyen ke wòb nonm sa a. Li pa t janm jwenn opòtinite pou l te wè Jezi Kris ankò. Bondye beni w. Men, pandan ke l pre Jezi Kris, li fè yon vyolans. E lè nou wè chèche, nou wè fòk yon vyolans. Bondye beni w. Tout sa w ap chèche, ou fè yon efò. Paske, nenpòt bagay pou m chèche, m gon efò pou m fè. Lè w al nan jaden w al chèche, gen efò ou fè. E lè w vin la pou chèche Bondye, gen efò pou fè. M toujou di, tan pou m vin legliz, pou m ap kreye dezòd, m pito fè tout lè avèk de zye m fèmen. Bondye beni w. Olye pou m vin la, nan leson dominikal se dezòd m ap kreye, nan adorasyon se dezòd m ap kreye, moman predikasyon se dezòd m ap kreye, m pito fè tout tan m sou jenou m pa janm louvri zye m. Bondye beni w. Paske gen yon dènye jou. Jou sa, se yon jou ki va tris anpil. Sa ke moman lagras la, Bondye di, chèche m. Si nou chèche m, n ap jwenn mwen. Men kouman w rive, w ap chèche Bondye, w ap jwenn li. Gen moun se pandan l nan koma wi, li ta renmen jwenn Bondye, men li pa jwenn Bondye. Gen moun se pandan ke l bèbè, pandan ke dan l sere, li bezwen Bondye, men li pa ka jwenn Bondye. Ok, chak sèvitè, chak sèvant Bondye k ap batay, chèche Bondye an espri e an verite. Paske si w ap chèche Bondye sou fòm, ou fè moun wè w ap chèche Bondye, lè l rive w ap peye konsekans lan. Pou lè l rive, se sa w te gen nan depo k ap pale pou ou. Pa janm sispann lapriyè. Nan lapriyè, w ap chèche Bondye. Nan sanktifikasyon, w ap chèche Bondye. Tande sa aplike, ou pa chèche Bondye. Bondye beni w. Ou ka bouke tande mesaj, men depi ou pa aplike yo, ou pa chèche Bondye. Chèche Bondye pandan ke ou ka jwenn li an. Gon lè k ap rive, ou p ap jwenn Bondye ankò. Kèk pafwa konn gen youn nan mitan nou li disparèt. La, li fè wout pou letènite. Kounye a li pa rantre non nan yon jijman. Kòman vi l te ye sou latè? Li poko janm met nan tèt ou, m ap fè anpil tan sou latè, Bondye beni w. Wè moun ki entelijan, li toujou panse, talè m ka pale ankò. Moun ki gen bon konprann, li di demen m ka pale a pèp la ankò. Mwen pral fè wout mwen. Men moun san konprann, li di w lavi a long. Li di w gen tan. E Lesenyè di w, chèche m pandan ou ka jwenn mwen an. E li, Bondye ki bay lemonn yon sipriz. Lemonn wè k ap banboche. Lemonn wè k ap ri, k ap danse, k ap ponpe. Li pral sezi lemonn. Gon evènman ki gen pou pase, lemonn ap wè l ak de zye l ouvè konsa l ap gade. L ap di, sa k pase la? Sa fè jodi a, ou wè lemonn ap pase levanjil nan betiz. Lè w moute sou rezo sosyo, ou wè moun ap ri levanjil. Tankou levanjil parèt san valè. E levanjil pap janm pa gen valè. Bondye beni w. Ou wè gen moun ki ap pase levanjil nan betiz. Lè maladi frape yo, y ap di w priye pou yo. E se moun k ap di Jezi pa egziste. Gon jou k rive, y ap di w priye pou nou. Nou bezwen priyè w. M gon kansè k atake m. Gon maladi sifilis ki atake m. Priye pou mwen. E lè te gen sante, li di w pa gen Bondye. Lè te ka jwenn Bondye a, li pa t chèche Bondye. Sa se moman pa w. Sa se lè pa w. Sa se jou pa w pou chèche Bondye. Sa fè mal lè m di m ap gen tan. Lè m di gen jou ankò. Ou pa konn sa k ka pase. Ane pase gon diskotèk ki te tonbe isit. Gen 236 moun ki mouri. E lè w gade videyo a, moun ap kriye anba moso blòk. E konnen yo te ka jwenn Bondye, men yo pa t chèche Bondye. Ou ap di, Dios mío, Dios mío. Se moman jijman. Yo byen abiye, yo di m pral nan fèt. M pral fete. E se lanmò yo k soti. Yo pa soti vivan ankò. E gen anpil ki soti vivan, ki soti san pye. Ki soti san men. Tou koukouy. Men gon lè, yo te ka jwenn Bondye, yo pa t chèche Bondye. Chèche Bondye pandan w ka jwenn li. Paske talè ka pi tris. Piga w janm ap dodo peche. Piga w janm di m ap gen tan. Nan ma gen tan, gen gwo bagay ki ka pase. Gen gwo dlo ki ka pote w ale. Se menm jan yo anonse yon siklòn. Ou pa prepare kay ou, ou di m ap gen tan. Epi lè tanpèt la vini, li pote tout bagay. Lavi p ap janm di w. Ou p ap janm konn sa k ka pase demen. Sa fè, Labib pral di m, jou pou m sove a, se jodi a. Pa okipe okenn moun k ap di w demen ou ka sove. Jou pou sove a, se jodi a. M pa konn demen w, ou pa konn demen m. Ou pa konn ki apèl Mèt la pral fè. Ou pa konn ki kantite moun ki prale demen si Dye vle. Ou pa konn si w pa fè pati moun sa yo. Chèche Bondye pandan w ka jwenn li a. E madichon pou moun ki pèdi pou lòt moun. Se fè m toujou di sa, nenpòt moun ki nan peche, si w konn mò avè l, si l pa vle fè wout la, fè yon vyolans swiv Jezi Kris mwen. Paske si w ale, apre w ale l ka repanti. Gen anpil moun ki mechan, apre yo lòt, apre madanm ale oubyen mari ale, lè sa lè l fon vi, men l koz lòt la nan lanfè. Bondye beni w. Sa di anpil pou ansanm ak yon moun n ap viv nan peche, ou pa janm te pran desizyon avè l, epi kon l mouri w ap marye. Si w gen kè w ap di kote m voye nanm li. Se dyab k ap mare moun yo tout pafwa. Se dyab ki di m ap gen tan, w ap gen tan, w ap gen tan. Epi kon l pa gen tan ankò. Jou pou m sove a, se jodi a. Piga m janm di m ap gen tan. Nan sware, gen gwo evènman k ka pase. Se pa mouri a non, men se mouri san Jezi a. Mouri a poko anyen, men se mouri san Kris la pwoblèm nan. Talè la nou ka pati, n ale. Men kòman nou prale? Ou pran nouvèl yo boule legliz, yo touye moun nan legliz. Men moun sa pou mouri a, si gen pa kòrèk ki kote yo prale? E sa Bib la di a li di l nèt. Sa Bib la di a li di l nèt. Mèt te gen kriye, mèt te gen rele, mèt te gen ponpe, sa Jezi di a se li k ap fè. Ou mouri san Kris, ou pèdi. Menm si ou wè moun ap konsole fanmi, ap konsole lòt, depi ou mouri san Jezi. Ou pèdi. Paske Jezi bay anpil tan pou nonm repanti. Gen moun ki mouri sou 50 an, 60 ane, 20 ane. Ou ka jwenn anpil tan pou l repanti. Men kou moun nan mouri, li bezwen yon segonn pou l repanti. Li pa ka jwenn li ankò. Kou malè a pase, l ap chache yon segonn. Gen moun ki nan sejou dè mò, y ap mande yon opòtinite, yon segonn, 2 segonn, pou yo retounen, pou yo repanti. Men li enposib pou yo retounen. Se dyab la fè w pa panse ak lanmò. Sa Labib di moun ki gen bon konprann, yo panse ak lanmò chak jou. Men moun enkredil, y ap manje, y ap bwè, yo di w n ap gen tan. Pa jwe ak lavi w. Pa jwe ak nanm ou. Lanmò se yon gwo evènman. Lè lanmò pase, se kou de gras. E yon moun ki nan Jezi, li prale an pè. Men si w san Jezi, kò w dwe sote. Se pa de tèm ki preche la. Ou ka fè tout tan w ap tande tèm men w pa janm repanti. Lè jou sa rive, Jezi ap mande konbyen tèm ki preche deja? Konbyen fwa yo preche la? Ou pral rann kont pou tout sa w fè w pa t dwe fè. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Busca a Jehová mientras puede ser hallado. Paske nou te konnen gon lè k ap rive, w ap chache l, w ap jwenn li. Fènwa ap kouvri w nèt. Sa vle di, yon jou fènwa va kouvri mwen. Solèy va kouche pou toujou. Men moun k al ak Jezi yo di, men anwo Jezi va pran men mwen. Li p ap janm fè nwa, men tout an jou. Sa se moun ki fè wout la avèk Kris. Sa se moun ki te nan chèche Bondye pandan yo te kapab jwenn li an. Bon, jodi a, se jou w ka jwenn Bondye. Aswè a la, se moman w ka jwenn Bondye. Nenpòt moun ki san Kris, li ka vin aswè la, li di, ban m Jezi. Li di, pastè, priye pou mwen, ban m Jezi. Paske moman la li ka jwenn li. Men aswè a, gon bagay ki ka pase, li pa janm wè Jezi ankò. Gen bagay ki ka pase, li pa janm wè Jezi ankò. Li pa janm wè limyè ankò. Fènwa pou toutan. Chèche Bondye. Chèche Bondye pandan ou ka jwenn li. Paske talè konsa, ou ka voye je w anwo, ou voye je w anba, ou pa wè Jezi. Gen moun se lè l lopital, se lè dan l sere li pa ka di anyen, l ap fè siy. Men li te gen tout tan l, li gaspiye tout jenès li, tout tan l, li pa bay Bondye regle anyen pou li. Mwen lè fènwa kouvri l, li bezwen Bondye. L ap chèche Bondye. Li pa ka jwenn li. Sa ke Bondye di, M ap chèche l, mwen bezwen, mwen bezwen plis ke avan. Mwen santi. Konbyen moun nan nou swaf aswè a? Nan yon lòt nivo. Wi, m ap chèche w. Ranmase kouraj ou. Aswè se jou ou ka jwenn li. Plis ke avan. Si nanm ou swaf jodi a, bwè dlo a. Byeneme, pandan ke apot Pyè nye Jezi Kris, apot Pyè di, M pa konn Kris la, m pa konn nonm sa. Epi Jezi bay apot Pyè yon rega. Se moman pou Pyè jwenn Kris. Epi gon repantans Pyè fè. Pyè kriye. Pyè di, M pa t dwe fè sa. Pyè mande gras, li mande padon. Men Jida, Jida fè yon lòt kou. Pandan Pyè ka jwenn li an, Pyè kriye. Pyè di, M konn tò m. Pyè jwenn li. Ou panse si Pyè pa t rekonèt tò l, Pyè pa t kriye dèske l nye l, ou panse Pyè t ap jwenn gras? Men kisa Jida fè? Jida fè yon lòt wout l al pran tèt li. Sa vle di, pandan w ka jwenn li an, kriye nan pye l. Pandan w ka jwenn li an, mande l gras. Pandan w ka jwenn li an, mande l yon favè. Pa gen moun ki rele l pandan w ka jwenn li an pou l pa vin jwenn ou. Se sa l di wi. Pwoche vin kote m. Pwoche vin jwenn mwen. Mwen m a pwoche bò kote w. M di toujou sa, m ka la chak jou, men m pa janm gen okenn relasyon ak Jezi Kris. Sa fè, la relijyon fini avèk limanite. La relijyon. Gen anpil moun, yo di m fè tèl, m fè tèl pati, m nan tèl relijyon, men yo pa janm gen Kris. Kote li ye? Paske gen moun m jwenn avè l, lè m preche li di wi mwen se kretyen, men se yon kretyen katolik. Li p ap pa di w non katolik la. Sa vle di, lè l di w se katolik li ye, pou l ap adore zidòl pou w pa di l anyen. Li pa wont non, li di wi m se kretyen, men mwen se katolik. Sa vle di, si w ap limen balèn, pou w pa di l anyen. La relijyon. Gen moun ki di w, mwen se temwen Jewova, mwen se kretyen, mwen se temwen Jewova. Pou si w wè l ap bwè tafya pou w pa di l anyen. Paske moun sa yo di w pa gen lanfè. Premye manti yo bay yo di w pa gen lanfè. Katolik ba w espwa k pa egziste. Katolik di w gen pigatwa. Ki kote sa ye? Lè moun nan nan sejou dè mò, li di moun nan, li di moun nan pa gen gras. E Labib di, Ebre 9 vèsè 27, n ap mouri yon sèl fwa, apre sa se jijman. Si w te ka pran ti tan pou reflechi, apre mouri, se jijman. Pandan tout moun ap kriye, moun ap rele, moun ap djaye, ou menm ou gen yon wout w ap fè. W ap fè wout sa pou kont ou. Moun ap plenyen, men ou menm pou kont ou w ale. Moun ap tonbe, men w ap fè yon wout. E wout sa, ou pa konn wout la. Ou pa konn wout la. E moun ki ka mennen w nan wout la, se Jezi Kris. Pèsonn pa konn wout pou letènite. Sa fè lè w mouri, fènwa kouvri w. Men si w se moun Bondye, li la fè wout la pou w. Bondye beni w. Men dèske w pa moun Bondye, w ap rantre nan fènwa. Paske wout la, ou pa t konn wout la. E moun ki te ka mennen w nan laglwa, ou pa t gen okenn relasyon avèk Bondye. Lè di chèche m pandan w ka jwenn mwen an, se pandan ke w vivan. Pandan ke gen lavi. Pandan ke w ka pale, ou ka pran desizyon. Ou konnen ke w pa ka pran okenn desizyon. Sa fè, si w pa gen le kouraj pou di ban m Jezi Kris se sovè. Si w panse pandan je w fèmen, moun ap di sa pou ou, li p ap fè okenn efè. Se pandan m gen lavi, m pran konsyans, m konn kisa l te pase mwen, kisa l te fè pou mwen. M di ban m Jezi Kris se sovè. Ak tout kè m, tout nanm mwen, ak tout lespri m. Anpil fwa, nou bliye mesaj yo. Dyab la fè sa menm. Gen mesaj ou tande, apre w soti deyò a, ou bliye sa yo te di w. Ou distrè. Ke w pa distrè aswè a. Ke w konn enpòtans nanm ou aswè a. Ke w konn enpòtans sa gen yon relasyon avèk Jezi. Gen moun ki la pa la ankò. Gen moun m rekonèt ki te legliz la pa la ankò, yo mouri deja. Y ale. Nou pa fon ti panse ak moun sa yo. Pou nou di, ki kote sè entèl fèt? Ki kote frè entèl fèt? Èske Senyè a resevwa l? Nou pa fè refleksyon sa. Pandan w ka jwenn Jezi. Lonje men bay Jezi. Li di si w tande vwa m jodi a, pa kenbe tèt avè m. Si w tande lavwa de Dye jodi a, pa kenbe tèt avè l. Pa di m ap gentan ranje sa. Gen kriz kadyak. Gen gwo dega k ka fèt. Gen dòmi pa leve. Gen sòti pa rantre. Se jodi a. Jou lagras la se jodi a. Demen se jijman. Gras la se jodi a. Se ke lemonn pral vole, lemonn pral jaye, lemonn pral kriye. TikTok pa kap voye moute Facebook, y ap pase levanjil nan betiz. Gen moun pral kriye. Gen moun ki pou fè kòb sou levanjil. Nan pale levanjil mal. Yo fè anpil kòb, men gen anpil kòb yo pap gentan fin manje. Paske depi moun ap pase Bondye nan betiz, moun sa onore l. Si w moute sou rezo a la, ou di pa gen Bondye, gen anpil moun k ap onore w. Y ap di kretyen yo se moun san konprann, se esklav mantal nou ye. Men gon jou k ap rive, ou p ap viv pou toutan zanmi. Ou p ap viv pou toutan. Gon lè fò w antre lakay ou. Se jou sa, jou pou w antre lakay ou a, se jou sa k konplike a. Jou sou do, y ap mennen w Sen Lwi. Tout legliz la ka akonpanye w. Men lè yo fin fouye twou a, yo kite w pou kont ou. Si w te kite madanm, ou te kite pitit, madanm ak pitit la pral pran desizyon. Bondye beni w. Moun sa yo gon desizyon pou yo pran. Paske ou menm ou pa la ankò. Ou fè wout pou letènite. E si moun sa yo ta reve w, y ap di w djab. Si w ta mouri, oubyen si se madanm ki mouri oubyen mari, sa k rete a, si l reve w nan dòmi li w anbrase l, l ap di w djab. Li pa gen okenn rapò avè w ankò. Sa fè ranje koze w aswè a. Ranje koze w! Ranje koze w! Pa kite moun fè w pèdi! Madanm nan gon desizyon l pral pran. Mesye a gon desizyon l pral pran avan w ale. L ap remarye. L ap al fè yon lòt vi. Men ou menm, si w t ap gaspiye tan w pandan w te vivan, ou t ap di gen demen, ou pa wè demen sa, ou pral peye sa trè chè. Ou pral peye sa trè chè. Relasyon ak Bondye. Pa kite okenn moun fè w pa sèvi Bondye fidèl. Pa kite okenn moun fè w pa chèche Bondye an espri e an verite. Se sèl zanmi k pap lage w. Se pa paske madanm nan pa t renmen w non. Se pa paske mari a pa t renmen w non. Men depi lanmò met pye, gon separasyon k fèt. Mò pa gen okenn relasyon ak vivan. E si l al Sen Lwi, l al vizite tonm ou, Bondye ap kondane l. Paske Bondye pa dakò sa. Menm nan tonm ou, Bondye pa bay l pouvwa pou l ale. Di chak ane l al pentire, l al gade. Non! Li pa gen okenn rapò avè w ankò. Ou pa fè pati moun vivan ankò. Ok? Ranje relasyon w. Chèche Bondye pandan w ka jwenn li an. Pandan l tou pre w la, kriye nan pye l. Gen pa rantre lakay. E m garanti w, depi w pran Jezi Kris ak tout kè w, menm si lè w fin pran l lanmò pase, l ap resevwa w. Paske w fè sa avèk tout kè w. Men si w fè kè w di, e dyab la mare anpil moun pou yo pa marye. Dyab la met anpil difikilte pou moun pa sot nan peche. E fò w gen bon konprann pou w wè lè dyab ap bare w. Li di w gen preparasyon pou fè. Li di w fò w fè bèl bagay. Epi lè ap mache, lè ap mache. Epi gen gwo desizyon k ap pran nan, k ap pran nan syèl la. Ou konn ap jwe sou latè, epi syèl la pran gwo desizyon. Syèl la di tèl lè entèl prale, tèl lè entèl prale, epi ou menm w ap jwe. W ap fè jwèt lakou, w ap griyen dan. W ap jwe! Epi syèl la pran gwo desizyon. Epi lè li rive, gwo dlo a pase, foup! Donk disparèt. Sa Labib di, lavi nou tankou lafimen. Kounye a nou te la nou disparèt, yo pa wè nou ankò. Pa gen okenn moun k ap pran tout tan l ap panse ak yon moun ki mouri. Latè gen twòp bagay pou moun regle, moun nan pa pase tout tan l ap panse ak yon moun ki ale deja. Mesye ale, madanm nan pral fè yon lòt vi. Gon lòt moun li pral di cheri. Si se madanm nan kay tou, gon lòt moun mesye a pral di cheri. Li pa gen okenn kontra avè w ankò. Trè, regle zafè w avè Bondye. Anpil fwa, n ap viv sou latè tankou nou vin fè tout tan nou sou latè. Se pi gwo erè, m panse m vin fè tout tan m sou latè. M ap fè gwo pwojè, men m bliye vi espirityèl mwen. M ap di m bezwen sesi, sela, men m bliye vi espirityèl mwen. M di m pa gentan ranje sa. Lè w sèvitè, m santi vi espirityèl w ap deperi. Ou di m pa gentan ranje sa, pou m ranje sa, gentan. Pawòl lemonn, pawòl tafya. M pa gentan. Pandan syèl la pran gwo desizyon. Syèl la konnen tèl lè frè Jerry pwale. Ou mèt te pi gwo sèvitè, ou mèt te pi konn priye, ki te gen plis onksyon, syèl la di tèl lè ou pwale. E fò w ale. Zafè w fò ranje koze w. Paske syèl la di ou pwale tèl lè e ou pa konnen li pap avèti w. Li pa vin di w tèl lè m ap pran w. Jan lòm pè lanmò. Moun nan ka fè toutan li pa manje. Gen moun si w te di l tèl lè m ap pran w, moun sa tou gade, li tou tonbe an kalalou. Sa vle di syèl la pap di w anyen. Lè l rive, li fè volonte l. Ou ka di moun nan tèl lè, ou te di tèl lè m pral pran w sèvitè. Ou ka sipòte bagay sa. Gen moun nan fè toutan l ap kriye. Paske l pè. Malgre l ap sove wi, men li poko konn chemen an. E pa gen moun ki fè eksperyans avèk Bondye pou yo ta montre l laglwa pou l vle retounen ankò. Si pou yo ta pran w pandan w ap dòmi, Bondye pran lespri w, li montre w kòman laglwa ye, ou p ap vle retounen sou latè ankò. Ou p ap vle tounen. Men kò w, kò w fenyan anpil. Depi lè w tande lanmò! E lanmò se yon gwo bagay vre. Paske ou p ap janm tounen la ankò. W ap sonje ou te konn nan chaje batri. W ap sonje ou te konn nan konsekrasyon. Men se bagay pase. Lè y korije kaye w, ou pa fè okenn nòt. Sa k di a? Se menm lè w lekòl. Tout moun ap griyen dan. Nèg k ap fè vagabon ap griyen dan. Moman egzamen an, wè gen nèg ki tris. Gen moun ki di, m te jwenn tan pou m te etidye, men m pa t etidye. Gad kouman fèy la devan m pa jwenn anyen pou m li ladan l. Gad kouman m met fèy la. M p ap fè l pou anyen. Mete yon tan pou l te etidye, sa p ap nan lespri l. Se menm jan ak legliz. W ap di, gad valè, gad valè fòm nan konsekrasyon. Gad valè fòm sou travay m ap prese. M pa fè okenn nòt. Paske m pa t chèche Bondye vre. Se mizisyen m te renmen lè y ap jwe. Se mizik la m te renmen, men m pa t janm kite sa k pa bon. Chèche Bondye pandan w ka jwenn li. Se sa Bondye di m di w wi. Chèche l pandan l tou pre w la. Pandan w ka jwenn li an. Ou ka anbrase l aswè a. Ou ka di Jezi m renmen w. Jezi sove m. Se aswè. Talè sa pa, sa ka pa ka repete talè ankò pou mwen menm. Talè se bèbè, se silans. On silans pou toutan. On zye fèmen pou toutan. Ale, al fè w bèl tèt. Gen yon sèvitè yo te rele Jim. Se te yon mekanisyen Jim te ye. Jim te gen garaj li tou pre legliz pou l te mache. Jim pa t konn fè anpil tan ap lapriyè, men Jim te fidèl nan lè pou l al legliz la. Bondye beni w. Chak lè Jim jwenn yon ti tan, Jim al nan tanp lan. Li di, Senyè, men Jim wi. Pa jou, Jim ka al nan tanp lan pandan 4, 5 fwa. Chak fwa li jwenn yon ti tan, l al nan tanp lan, li met jenou l atè. Menm si l pa pran anpil tan, li di, Senyè, men Jim wi. Jezi, men Jim wi. Epi rive yon moman, pandan Jim ap travèse yon lari, gon machin ki frape Jim. Pye Jim kase. Anbilans vin pran Jim, y al ak Jim lopital. Pandan ke Jim lopital la, pami tout lòt maladi yo, lè Jim rive, gon soulajman. Tout moun ki lopital la soulaje. Epi yo poze Jim kesyon. Yo di, Jim, depi lè ou rantre la, moun ki t ap soufri yo, yo pa soufri ankò. Moun ki t ap kriye yo, yo pa kriye ankò. Epi yo wè Jim gon souri. Yo di Jim, sa k pase w? Jim di, a chak moman m wè Jezi Kris parèt devan m, li di m, Jim, men Jezi. A chak moman! Paske Jim pa jwenn tan pou l al nan tanp lan ankò. Se lopital Jim ye. Pye Jim kase. Men Jezi sèlman fidèl! Chak fwa Jim vle atriste, doulè a vle twouble Jim, epi Jezi pral fout di Jim, men Jezi wi Jim. Epi Jim santi gon soulajman. Paske Jezi di Jim, men Jezi. Se sa k fè Jim te chache Bondye pou l te kapab jwenn li an. Lè Jim lopital la, li pa jwenn paske li pral nan tanp lan. Li pa ka met ajenou, men Jezi vin jwenn Jim. Sa fè nenpòt moun ki fè yon sakrifis pou l sèvi Bondye, kon lè w ka nan prizon, gen lè w ka twouve w nan sitiyasyon difisil, doulè, men Jezi ap pale sa di sèvitè, men mwen wi. Paske ou te kite anpil bagay nan depo. Men si w fè tout tan w ap griyen dan, si w fè tout tan w ap fè dezòd, ou p ap janm tande lavwa de Dye. Paske lè pou te ka jwenn li an, ou pa t chèche l. E aswè a, gen gwo desizyon ki ta dwe pran pou tèm sa. Tèm sa pa yon ti tèm piti non byeneme. Tèm sa pa yon jwèt non. Sa gen moun vi yo dwe chanje wi. Atravè tèm sa, gen desizyon gen moun ki dwe pran wi. Mwen gen desizyon m dwe pran. Si m te konn chèche l 2 fwa pa jou, m t ap chèche l petèt 3, 4 fwa. Pa janm bouke lapriyè. Pa janm di w priye twòp. Labib di priye san sès. Pandan w ka jwenn li an, chèche l. Pandan l tou pre w la, Sentespri la aswè a. Sentespri la. E si w lwen Bondye, Bondye konnen. Si w pre Bondye, Bondye konnen. E ou menm tou w konnen. Nenpòt moun ki lwen Bondye konnen lwen Bondye. Sa kote a di, tanpri pa kite m egare. Depi w lwen Bondye w santi sa. E depi w pwoche bò kote l, li menm l ap pwoche bò kote w tou. Li di depi w chèche m, w ap jwenn mwen. Chèche l aswè a. Menm jan Jim t ap chache l pandan ke Jim te gen sante, li t ap chèche l. Lè li rive, li pwoche bò kote Jim. Epi li di, Jim, men Jezi. E nenpòt moun k ap chache Bondye. Si rive yon moman, maladi frape w atè, ou pa ka jwenn, ou pa ka chache l ankò. Se pou l pale de ou, wi, sèvitè, sèvant. Men Jezi. Chak fwa l di, Jim, men Jezi, wi. Jim, sa se yon soulajman. Bay ki bèl lè Jezi di w, entèl, men mwen, wi. Menm si w te grangou, ou pa santi grangou ankò. Menm yon revelasyon w fè, kon jan w wè, ou santi w ap rejwi avèk Bondye. Lè w leve, menm si w te gen pwoblèm, ou bliye tout pwoblèm. Paske li konsole. Se li k ka konsole w. Gen moun lè l gen pwoblèm, se tafya li bwè. Se dwòg li pran. Paske l pa konn Bondye. Men ou menm ki konn Bondye, lè w gen pwoblèm se Jezi w rele. E gen bagay li moutre w, ou bliye si gen pwoblèm. Sa k aswè a, pa gade gwòsè pwoblèm nan, men gade gwòsè Bondye w ap sèvi a. Pa gade gwòsè difikilte, men gade gwòsè Bondye w ap sèvi a. E chak fwa ou pote pwoblèm nan tèt, dyab la pote viktwa sou ou. Bondye beni w. Gen pwoblèm ou gen, lè w fè kòmsi w pa wè pwoblèm nan, Bondye ap ba w viktwa. Paske pwoblèm fè moun bliye Bondye. Pwoblèm fè moun di Bondye gen kè di, epoutan manti. Pwoblèm nan pa yon fason. Fò n wè pwoblèm nan plis ke Bondye, epoutan manti. Bondye ap veye. Labib di zye l toupatou l ap gade. Li wè tout bagay. Li tande lè w rele l. Men sa ki enpòtan, sèvi l fidèl. Chèche l an espri, an verite. Lè w ap chèche Bondye ak tout kè w, gen pòt li pa ka pa louvri sou lavi w. Bondye beni w. Paske w ap chèche l ak tout kè w. Chèche Bondye pandan w ka jwenn li. Se sa vèsyon franse a di. Cherche l'Éternel pendant qu'il se trouve. Busca a Jehová mientras puede ser hallado. Kenbe moun ki bò kote w la. Di m deside. Mwen deside. Mwen deside. Mwen deside. Pou m chèche Bondye. Pou m chèche Bondye. Pandan m ka jwenn li an. Pandan m ka jwenn li. Mwen deside. Mwen deside. Pou m chèche Bondye. Chèche Bondye. Pandan m ka jwenn li an. Pandan m ka jwenn li. Paske talè. Paske talè. M ka pa ka jwenn li. M ka pa ka jwenn li. Paske talè. Paske talè. M ka pa ka jwenn li. M ka pa ka jwenn li. Se la mwen dakò. Ke Bondye beni w. Leve men w di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Konbyen moun ki beni aswè a? Amèn. Se yon mesaj. Chèche Bondye moman ke ou ka jwenn li. Epi tounen. Paske si lèzòm te konn lè l t ap mouri, li t ap kouri vin anbrase Bondye. E sa k pi dwòl la, gen anpil ki vwayaje san Kris. San yo pa panse, y ale. Men mwen menm ansanm avè w, chonje, ou konn nan masonbo, ou konn nan fè a envite. Ou di w p ap ko mouri, ou pa ko ap mouri, men èske se ou k mèt lavi w? Non. Ou mèt yo ale tout kote ou pa tande tout moun men lavi w se pa ou k dirije l se Kris ki dirije l Bondye beni w se sak fè fè atansyon ou pa konn ni ki jou ni ki lè men ti souf sa w ap espire a gen moun li pa malad l ap malad men bon gen moun se annik l ap kouche anpi Jezi di lè a rive a non entèl mouri san malad non se mèt li k mande l mèt li. E sa k fè anpil atansyon pandan w ap tande mesaj sa yo e ba Bondye glwa tou paske nanm sa w gen an y ap poze w kesyon pou li. Leve men w di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Se bèl mesaj, bèl tèm. E nou konnen madi si vin ap kontinye avèk menm tèm lan. Ebyen se se chaje batri full. Chaje batri full dimansyon, chaje batri vin chaje batri. E n ap mande Bondye nan amou l demen si Dye vle li ba nou yon lòt chaje batri. Bondye beni w wi. Nou yon lòt chaje batri. O non de Jezi pou travay la kontinye pou la glwa de Dye. Leve men w pou nou priye pou nou kapab voye w ale. E pou nou di Bondye mèsi tou. Alelouya. Ou menm depi maten k ap tande. O non de Jezi. Alelouya. E tout glwa se pou Bondye. Senyè, anyen pa ka Fè yon dènye pou ke soufri, e san ou mwen pa sa geri. gloire de l'Éternel. Est élevée. J'ai pour répandre. J'ai livré. Je raconterai. Les œuvres de l'Éternel. Senyè Etènèl, nou di w mèsi. Mèsi pou mesaj. Mèsi pou sèvitè ki te kenbe mikwo sa. Mèsi pou gèd adorasyon an ki te kanpe ansanm avè l. Mèsi pou mizisyen yo k ap jwe pou ou. E mèsi pou chak moun ki te la kote ou a deplase yon ane de ane. Nou mande w pwoteje chak moun ki tande mesaj sa. Pwoteje chak moun ki envite yon moun vin tande mesaj, Senyè. E nou mande w, Senyè, pwoteje yo, Senyè, kouvri yo, ede yo, Senyè. Paske nan dènye tan sa n ap viv la, tan an pa bon menm. Tan an pa bon menm. Men Senyè, fè nou gras. N ap tande levanjil, Senyè. Ede chak moun k pral deplase. Kouvri yo, Senyè. Voye lame zanj yo akonpaye yo. Menm jan yo te vini an byen, men yo retounen an byen. Pwoteje yo, soufle nan lavi yo. Wa kenbe men yo, wa travèse avèk yo. Beni vil di pou kounye a, e pou tout tan, e pou jiskan Jezi retounen. Ale an pè, ke Bondye beni nou. Kris revient.